bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa depan de kilè w ap gade videyo sa. Byenveni sou chanèl ou an ki se Ayisyen Ini. Donk, kòm mwen deja di l e mwen toujou di l, Ayisyen Ini se chanèl kominote ayisyèn lan, jis nou kreye espesyalman pou nou kapab ede kominote ayisyèn lan nan kalamite ki gen pou l wè sitou reyinifikasyon familyal, kalamite estranjè a, tout jan de kalamite sa yo, ebyen nou p ap sèlman di w kòman pou fè yo, men n ap montre w tou kòman ou kapab fè kalamite sila. Donk, kisa ke m pral montre w nan videyo sa aswè a? Mwen pral montre w kijan ke ou kapab retire sètifika rezidans ou lè li sòti. Dèfwa, gen moun pou l retire sètifika rezidans li, se yon moun nou konn peye pou retire l pou nou. Donk, nan videyo sa a, ebyen, sa fini. Ou menm w ap kapab retire sètifika rezidans ou. Donk, n ap mande pou w pran tan ou, pran pasyans pou w kapab gade videyo sa a jiska lafen, kote ke mwen pral montre w kijan ou kapab fè sa. E pou w fè retire sètifika rezidans ou, w ap just vini la, ok. Lè w rive la, w ap ekri estrangeria.gob.cl. Ok. Men la, estrangeria.gob.cl. Epi w ap vini sou dezyèm opsyon sa ki di Trámite de extranjería. W ap fè klik sou li konsa. Ok. Lè w klike sou li konsa, w ap vini la, nan pati sa, ok, w ap vini la agoch, adwat lan, kote ki di Descargar el certificado de permanencia definitiva notificada por correo postal. E la, si w gade la, li di, para personas con beneficio otorgado hasta el 11 de febrero del 2022. Ok. Donk, kounye la, kisa ke mwen pral fè la? E, pa egzanp, si w ta bezwen mete paj la an kreyòl, mwen pral montre w kijan w kapab mete l an kreyòl si w pa konprann espanyòl avan ke ou fè pwosesis la. Donk, si w sou laptop, w ap vini la, e kenpòt kote sou ekran, w ap fè yon klik dwat. Ok. W ap desann la, kote ki di Traducir a español. W ap fè klik konsa. Ok. La, w ap wè li di idioma detectado español. Ki vle di la, li sèlman an espanyòl. Donk, si nou wè li sèlman an espanyòl, w ap vini la, kote ki gen 3 ti pwen sa yo, w ap fè klik sou li konsa. Ok. Apre sa, w ap vini kote ki di la, elegir idioma. La, w ap fè klik konsa. Apre sa, w ap vini la nan ti flèch sa ki la, w ap fè klik konsa. Lè w fè klik sou li, men la, w ap wè li ba ou yon meni la. Kounye la, w ap desann nan pati kote ki gen H lan. Ok. Ou prale la, n ap gade, ann gade la, n ap wè. Si w gade la, w ap wè li di haitiano, men la. Ok. Men la, w ap wè, la di haitiano. Chèche pati H la, w ap jwenn premye fraz ki ekri avèk H, se Ayiti. Ok. W ap fè klik sou li konsa, ki se haitiano. W ap fè klik konsa. Ok. Ou wè la, la di haitiano. Kounye la, w ap vini la, kote ki di traducir, w ap fè klik sou li konsa. Ebyen la, n ap gade, nou wè tout paj extranjería gentan an kreyòl. Mezanmi, se kèlke choz, e m panse videyo sa a, ou sipoze gade l avèk atansyon pou w kapab konprann. La, nou sou paj extranjería, nou mete l an kreyòl totalman. Ann gade, n ap wè tout paj la an kreyòl. Men la, paj la an kreyòl totalman. Donk, kisa? Sa se pou moun ki pa konprann espanyòl yo. Si w bezwen fè pwosesis, ebyen, men kòman w kapab mete paj la an kreyòl pou kapab fè pwosesis yo. Donk, l ap wè la, li di télécharger certificat permanence définitif et notifié par lapò, bon, e nou konnen lapò, m pa tèlman konnen mo sa, pa lapò. Donk, pa lapòs, ah, ok, pa lapòs, e pou moun ki gen avantaj yo, akòde jiska 11 fevriye 2022. Ok. Bon, ok, pa lapòs. Ok. Donk, nan ka pa m nan, mwen plis konprann espanyòl la. Donk, tout sa m etidye isi yo, mwen etidye an espanyòl, donk mwen plis konprann sistèm nan an espanyòl. Donk se sa, ok, lè n ap retounen kounye la, nou pral mete l an espanyòl. W ap tounen menm kote, w ap fè klik dwat, w ap vini kote ki di traducir, konsa. Ok. Kounye la, w ap vini sou twa ti pwen an, w ap fè klik konsa. W ap retounen la kote ki di elegir otro idioma, w ap fè klik konsa. La, w wè l di haitiano. W ap vini la, ok, w ap retounen, ou pral chèche kounye la, kote ki di español. Ok, la di español, m ap fè klik konsa. Ok, n ap wè la kounye la, la di español. M ap fè klik sou traducir. Ok, la nou wè paj lan deja an espanyòl. Ok, la li te an kreyòl, li te di telechaje, kounye a li descargar. Ok, descargas. Donk, ok. Kounye la, pou retire sètifika rezidans ou, kisa w ap fè? W ap vini la a, ok, kote ki di iniciar, w ap fè klik konsa. Ok. Lè w vini, w ap chwazi dezyèm, premyè opsyon an, la. Ok. Opsyon sa a, w ap vini kote ki di iniciar tu solicitud con clave única. W ap fè klik konsa. Ok. Kounye la, ou pral ekri clave única. Pa egzanp, mwen gen yon clave única ki se 10 57 9 2. Ok. Kounye la, w ap desann la, w ap mete clave a. Ok, ou fin mete lòt lan, la, w ap vini la, w ap mete clave a. Clave a, m pral mete l, ki se Ok. Epi, m ap antre konsa. M ap vini la, m ap fè klik konsa. Ok. Lè w fè klik konsa, ebyen, w ap wè pati sa e ba ou yon koulè vè. Lè l ba ou koulè vè lan, ki vle di sètifika sa li prè pou retire l la. Si sa parèt wouj, ki vle di la a ou pa gen sètifika sou sistèm lan. Donk, ann gade kisa ki pral pase la kounye la. Kounye la w ap vini kote ki di siguiente la, w ap fè klik konsa. Ok, la a, w ap wè li di certificado permanencia definitiva, w ap wè l parèt vè konsa. Donk, la w ap wè l di no se pudo cargar complemento. Men ou pa bezwen okipe l, menm lè l di w no se puede cargar complemento, ou pa bezwen okipe l. W ap just vini la kote ki di certificado permanencia definitiva, w ap fè klik sou li konsa. W ap fè yon ti tann. Wè la a, nou gentan deja genyen sètifika a nan men nou. Kounye la a, si ou vini la, ou fè klik sou descargar. Ok. Apre sa, ou vini la, ou fè klik. Men la, w ap wè la nou deja gen sètifika nan men nou. Donk, se konsa ou kapab download yon sètifika permanencia definitiva. La, si ou vini la, w ap wè, la se yon sètifika permanencia definitiva. Ok? Sa se manyè ou kapab deskarga yon sètifika permanencia definitiva. Donk, pou moun ki pa konnen yo, gen moun ki konnen l e gen moun tou ki pa konnen l, sa se fason ou kapab retire sètifika pèmanan definitif ou de manyè rapid e fasil. Donk, m panse si w gade videyo sa a, w ap sispann depanse lajan pou yo fè sa pou ou, ou menm tou ou kapab fè l. M espere ke videyo sa a ede w anpil, e si ou panse videyo a ede w, pa bliye kite yon like pou nou, kite yon kòmantè, e si w gen dout, ebyen n ap kapab reponn ou. Pa bliye chanèl sa a se chanèl pa w, se chanèl pèp lan, se chanèl tout konpatriyòt mwen yo. Donk, non m se Evens Paul, pa bliye, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi bokou.